konstate ke les droits des libertés publiques sont menacés en Haïti. Ebyen kote ke nou wè Léon Charles, depi gen 3 moun k ap manifeste, ebyen li enstwi lapolis lan pou ke se gaz sèlman yo bay. Nou wè ke yo pa ka desann Matisan depi plis pase 2 mwa, Matisan arive fèmen, depi plis pase 2 mwa, moun pa ka sikile, moun pa ka vake libreman avèk aktivite yo, ebyen depi 3 moun reyini yon kote, yo mobilize tout fòs nan lapolis lan, yo mobilize tout inite pou ke yo fè represyon avèk gaz lakrimojèn, avèk baton, avèk bal reyèl, ebyen nou menm nou denonse sa, nou denonse l avèk pli grann fèmte, nou denonse l e n ap mande pou ke pou Léon Charles pran responsablite l nan ka sa. Mèsi. Tout prizonye politik yo. Se pwosè masak Lasalin ak tout lòt masak yo. Se pwosè Petro Caribe. Se pwosè Dermalog. Se tout revandikasyon sa yo avèk tout moun ki kite katye popilè yo sou presyon gang ame, sou presyon phtk pou yo retounen lakay yo. Se revandikasyon sa yo nou genyen e revandikasyon sa yo rete debou. Men èske pandan prizonye yo nan prizon, nou pral negosye avèk Ariel oubyen avèk yon seri defakto? Nou di non, fòk prizonye yo libere, lè sa a, fòs politik la avèk sosyete sivil la, avèk kouch nan sosyete, tout rès moun nan sosyete a, pral met tèt yo ansanm pou jwenn yon akò, yon akò lajman laj pou gen yon tranzisyon de ripti ki fèt nan peyi a. Gen de nèg ki te nan opozisyon, nou te konn tande yo di, e Jean Timanis ap Dèlma, e senatè entèl ap bò tèl kote, yo pral desann devan palè. Men kounya, yo tout antre anndan ti chanm kay, yo kite prizonye yo nan prizon pou kont yo, yo kite pèp la nan lari. Nou di, se dènye sitting nou pral fè lòt semèn nan. Liberasyon Kinik, Baba Job! Jounen jodi a, n ap fè l pasifikman. Jounen jodi a, joul yo, joul enperyalis yo, patwon yo voye yo vin ba nou gaz, yo kraze sit-in nan. Nou di, nou bay 72 èdtan, nou menm militan k ap goumen. Nou bay 72 èdtan, depi yo pa lage prizonye politik yo, nou menm, nou pral pase a laksyon. Wi, n abitye di l e nou abitye fè l deja. Non, n abitye fè l deja. E bagay, ou menm, ou wè, antanke jounalis, militan k ap goumen Channmas, nou bay Jovenel defi, li pa ka pase Channmas nan limit pa l non. Nou menm nou di, nan 72 èdtan, nou prale fè sa k pi vit posib la, nou pral bloke Channmas la pou yo lage prizonye politik yo. Mèsi.